Bonjou, bonswa. Sa pral depan ki kote w ap gade nou nan mond lan. Avan nou kòmanse, n ap di w abòne ansanm avèk chanèl Sèvitè w di sa. W ap wè l sou pèsonalize, kote ti klòch la ye a, mete l sou tout pou w ka gen aksè a tout nouvèl videyo yo. Avan ke w ale, pa bliye like videyo a, pataje videyo a, paske chak like ou bay li enpòtan anpil pou nou. Jodi a nou gen plizyè pwen nou pral pale. Premye kesyon n ap poze, se kisa relasyon Etazini ak Ayiti itil nou antanke pèp? E kisa nou dwe fè pou nou met peyi sa sou ray devlopman? Depi 1804 a nos jours, sa ki te fonde nasyon sa, se ini nou te ini nou pou nasyon sa te ka vin sa l ye jounen jodi a. Men, nou menm, èske nou pa remake ke lòt peyi yo, yo ap itilize nou, y ap jwe ansanm avèk nou alèd de feblès nou? Kèlkeswa oryantasyon politik ou kapab genyen, men enterè komen an, li se Ayiti. Ann pa kite lòt nasyon manipile nou pou n sèvi yo o detriman de peyi a paske kèlkeswa Ayisyen ou pa gen peyi de rechanj. Ou ale ou pran yon lòt nasyonalite, imedyatman ou fè yon bagay ki grav an fonksyon de lwa peyi kote w ap fonksyone a, y ap depòte w isi. Kit ou te fèt lòt bò a, kit ou pa t fèt, y ap voye w isi. De tout mwayen nou gen yon sèl pwen komen ki se Ayiti. Men, Deviz nou ki se linyon fè lafòs, nou menm antanke pèp, nou gen yon bann bagay pou n fè. Depi 1804 a nos jours, n ap batay. Depi lè papa nasyon an fin mouri n ap batay. Kèlkeswa divèjans nou ka genyen, se ann ini nou pou nou fè yon sèl, pou nou mete peyi sa sou ray devlopman. Men, tankou kesyon m sot poze a, kisa relasyon Etazini ak Ayiti itil nou? Pou ki rezon nan Amerik la se Ayiti ki kote l ye jounen jodi a? Èske se 1804 y ap fè nou peye? Pou kisa? Nou se premye pèp nwa ki endepandan. Enben, jounen jodi a, nan Amerik la, pou ki rezon se nou menm ki nan. Tout lòt peyi k ap fè revolisyon, se sou revolisyon ayisyèn yo gade. Kèlkeswa kote moun nan ap fè revolisyon, li pwize nan revolisyon ayisyèn. E jounen jodi a, pou ki rezon nou pa ka antann nou? Ini nou, opozisyon, ini nou. Pouvwa, ini nou. Paske nan divizyon, pa gen okenn kote n ap fè. Paske divizyon an li bon pou kominote entènasyonal la. Ki dwa yon Ayisyen genyen Kèlkeswa pwoblèm ki gen Etazini, li kapab fouye bouch li. Ki dwa yon Ayisyen genyen, kèlkeswa pwoblèm yon lòt peyi nan mond lan genyen, li ka fouye bouch li? E nou menm, kèlkeswa sa nou gen, yo fouye bouch nou. Èske peyi sa se pou nou li ye, oubyen se pou yo li ye? Èske Desalin se pa t vi l li te bay, pa t vi l li te sakrifye ansanm avèk lòt zansèt yo pou l te ba nou peyi sa? Enben, se sèl bout tè sa ki ini nou. Se kèlkeswa divèjans nou ka genyen, ou menm ki nan opozisyon, ini w. Kisa pou fè? Se gade nan mitan nou kiyès ki gen lidèchip la. Moun ki gen lidèchip la, ann mete l kòm nwayo. Epi nou menm, nou otou de li menm, n ap ba l plis bouwat pou n avanse, pou n akouche. Jounen jodi a, mwen menm m ap poze kesyon, ki ideyoloji ki genyen nan politik ayisyèn nan? Y ap pale de konstitisyon? Èske konstitisyon sa li janm aplike jan yo di l lan? Se vre li gen kèlke ti pwoblèm. Paske Ayisyen nou genyen k ap viv nan lòt peyi yo, li pèmèt ke yo pa ka patisipe aktivman nan politik Ayiti a. Se vre nou bezwen yon lòt konstitisyon pou yon lòt sosyete. Men, èske nou janm aplike konstitisyon sa? Men se pa blan ki pou ap fè nou leson pou nou mete yon lòt konstitisyon. Èske se nan enterè yo oubyen se nan enterè nou? M ap pale ansanm avè nou, paske nou, si n raple n, te gen youn nan komisyon yo nan epòk koloni, lè te gen premye komisyon, dezyèm komisyon, twazyèm komisyon sivil, ki te rantre, gen youn ladan yo ki te pote yon rapò bay metwopòl la, lè l rive an Frans, li di, si nou pa ini nou, yon jou n ap leve, n ap wè madanm nou y ap vyole, pitit nou y ap angòje, nou menm y ap tiye, kay nou y ap boule. Epi li te di, anfen, se esklav yo ki ap revòlte. Jan yo te di l lan, se konsa li fèt. Ann sispann rete nan divizyon pou nou pa fè sa pou n fè pou peyi a. Nou toujou ap pale de Sendomeng, men se yon sakrifis yo te fè jounen jodi a ki mete peyi yo kote l ye a. Men nou menm, pèp nou an gen devouman pou l travay. Nou gen yon popilasyon ki trè jèn. Pou ki rezon nou pa ka ini nou pou nou met peyi sa sou ray devlopman? De 1915 a nos jours, Etazini gen menmizi sou peyi a. Kèlkeswa gouvènman ki pase, Etazini se li menm ki gen kontwòl peyi a. Men, ki pa Ayiti fè? Ki pwogrè de devlopman nou fè? Anyen. Enben, jounen jodi a, ann bat kat la, pase ènmi an nou konnen l. An nou ale vè lavan. Ann sispann gad dèyè. Etazini pa vin pale ansanm avèk Lachin, Larisi. Men èske Etazini pa pale ansanm avèk Lachin, li pa negosye ansanm avèk Larisi? Nou granmoun tèt nou depi 1804. Enben, pou yo fè nou sa pou yo fè nou an, fòk yo jwenn detwa konze, detwa nèg isi ki trèt. Men, si w se Ayisyen tout bon, An nou vanse pou n ale vè pwogrè. Zansèt yo te fè sa pou yo te fè a. Men nou menm, ann fè sa pou n fè a. Jounen jodi a, se pa vyolans lòt peyi a fè sou nou. Vyolans, lè m ap pale de vyolans, se pa zam yo vini yo X yo Y. Non, y ap okipe nou yon lòt fason. Gen yon lòt fòm esklavajis. Men, anpil nan nou wè l. Pafwa yo di entèlektyèl yon peyi se li menm ki panse pou peyi a. Boujwazi yon peyi, moun ki gen kòb nan yon peyi, se li menm ki pèmèt peyi a fonksyone. Èske se swadizan entèlektyèl nou gen, swadizan boujwazi? Paske èske nou wè n ap viv? Peyi a gen yon pakèt richès ki pou pèmèt li devlope. Ann di non avèk asistana. Ann sispann mande kominote entènasyonal la pou nou fè sa nou gen pou n fè. Nou granmoun tèt nou depi 1804. Poukisa jounen jodi a tout sa pou n fè, nou bezwen yon etranje? Konbyen peyi nou konnen ki devlope nan èd FMI? Konbyen peyi nou konnen ki devlope nan asistana? Se ann fè yon pwojè de sosyete pou n fè peyi sa. Jounen jodi a, konbyen fakilte ki genyen pou jèn yo? Konbyen lekòl pwofesyonèl ki genyen? Konbyen lekòl klasik? Lè yon jèn fin fè etid klasik li, ki kote li konnen li prale? Kisa n ap kite pou jenerasyon k ap vini yo? Se vre, men an nou met tèt nou ansanm pou nou avanse. Pase divizyon, li p ap mennen nou okenn kote. Enben, ènmi an, nou idantifye l. Li se kominote entènasyonal la. Tout sa ki vle avanse ansanm avè nou, ann avanse avè yo, men tout sa ki pa vle, sispann mare sosis ansanm avè yo pou nan mizè pèp sa ye a. Premye kesyon an, m ap tann repons lan nan pwochen videyo pou m reyaji. Kisa relasyon Etazini ak Ayiti itil nou antanke pèp? Dezyèm kesyon, se kisa nou dwe fè pou nou mete peyi sa sou ray devlopman? Paske nou gon bann richès ki nan tè a, se ki vo dè milya de dola. Enben, ann mete moun ki gen konviksyon, ki gen diyite, ki ka gade mouche blan nan zye, jan Desalin te di l lan. Ann pa met tèt bese devan blan. Ann pa met tèt bese devan etranje a, ann gade l nan zye pou nou met peyi sa sou ray devlopman. Gen dot lòt sistèm politik nou ka kopye. Laswèd, Lebrezil, Avèk Lula ki te pran pouvwa, jounen jodi a gad kote Brezil ye. Enben, kisa pou nou fè, kisa nou dwe fè pou nou met peyi sa sou ray devlopman? Pa bliye, avan w ale, abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo a, ba nou peze ti pous lan, ba nou ti like.